Mwen salye nou nan lè sa. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. M ap mande nou tout k ap gade videyo sa, rete sou videyo a pou nou kapab jwenn medikaman pa nou an. Pa bliye m te di nou m ap vini a anpil dòz pou nou. Lotrejou m te pale nou de enfeksyon vajinal. Sa se yon premye dòz, eben m gen pou m vini avèk lòt dòz pou nou ankò. Eben jodi a m pral pale nou 2 dòz diferan, youn pou enfeksyon vajinal, youn se pou kansè. Ebyen, ou menm ki gen yon enfeksyon k ap ravaje w, tout remèd ou fè ou pa jwenn solisyon, eben m vini avèk yon remèd pou ou. Remèd la kisa l ye? Nou konnen lay se yon bon medikaman. Nou sèvi avèk lay nan plizyè bagay. Lay la, li bon nan manje, li bon pou move zè e li bon pou anpil maladi tou. Ou kapab fè tansyon, lay la bon pou tansyon. E anpil lòt maladi ankò ou kapab itilize lay. Epi lay ou kab itilize a se lay vyolèt la. Ebyen, ou menm ki fè enfeksyon vajinal, kisa w kapab fè avèk lay la? Men kòman ou pral sèvi a lay la lè ke w fè enfeksyon vajinal. W ap achte yon egwi 9, epi w ap achte yon ti tonikè fil blan. Epi kisa w ap fè? W ap file egwi an, epi w ap pran egwi sa, w ap antre l anndan lay la, pou ki pèmèt ke pou enjekte fil la anndan lay la. Lè ke w pral dòmi, kisa w ap fè? W ap pran dan lay sa ke w te antre fil la anndan l lan. Pa bliye, w ap sèvi avèk yon dan lay vyolèt. W ap pran fil sa avèk lay la, ebyen w ap pran l, w ap antre l nan vajen w. Men w ap pouse l byen antre, ou konnen ke ou santi ke l byen antre anndan vajen w. W ap pran branch fil la, w ap kite l deyò. Sa vle di, se jisteman ke si ke lay la pa ta ka sòti, ebyen avèk branch fil sa w te kite deyò a, w ap rale l sòti. Lè w ap fè remèd sa, mes amours, pa bliye, nou sipoze mete yon kilòt blan sou nou, yon kilòt koton. Nou konnen lè nou fè enfeksyon, nou pa ka mete nenpòt kilòt. Se avèk kilòt koton nou kapab itilize pou nou mete, paske lè w fè enfeksyon, pafwa se nan kilòt ou mete ki alèji ansanm avèk ou ki vin koz ke w gen enfeksyon an. Ebyen, chers amis, aprè sa, nan demen si Dye ve, w ap rale branch fil la, epi lay la ap sòti. Ebyen w ap wè ki kalite bagay k ap soti nan kilòt sa. Se sa k fè m di nou mete yon kilòt blan jis sa k ap soti yo pou nou kapab wè yo. Ebyen se te pou enfeksyon mwen t ap pale nou. Ebyen kounye a m pral pale nou de yon lòt fèy ki rele zanmorèd. Ebyen fèy sa li vrèman bon. Byenke anpil nan nou nou pa konnen l. Daprè rechèch ke m fè mes amours, E robèjin sovaj la ki se zanmorèd la, li bon anpil pou kansè. Ebyen, kòman w kapab fè prevansyon avèk fèy sa ki rele robèjin sovaj la? Men kisa w ap fè. Ou pral pran de twa ponyen obèjin ki se zanmorèd, w ap pran yon bon valè zanmorèd la, epi ou pa pral pran fèy ki kòmsi ki gen tou ladan l, fèy ki sèch, w ap pran fèy ki vèt, kote ou kapab jwenn bon ji a, bon ji pou w itilize pou fè remèd la. W ap pran fèy sa, kisa w ap fè? W ap pran fèy zanmorèd la, e w ap pran boujon an, w ap pran de ponyen, w ap mete l bouyi nan yon lit dlo. Apre sa, lè l fin bouyi, epi w ap pran yon tas ladan l. W ap fè sa avan w manje. Lè w leve lematen, avan w manje, lè w fin bouyi fèy sa, w ap vide l nan yon tas epi w ap met yon ti sèl ladan l, ou bwè. W ap fè sa 2 fwa pa jou pou rive yon mwa. W ap bwè l maten, w ap bwè l aswè avan w al dòmi. E si toutfwa w ta gen kèlkeswa kote nan kò ou gen yon maling ki pa ka geri, ebyen w kapab toujou itilize fèy sa. W ap pran fèy la, w ap pile l nan yon ti twal blan ki pwòp, epi w ap pran ji an, w ap vide l nan yon ti bokal, epi ou kapab pase l kote ke ki gen maling nan. Ou ka fè sa chak maten e dire jous aprè midi lè w pral kouche ankò ou ka toujou pase l sou li. Ebyen zanmi m yo, se te zanmi pa nou Felina Officiel ki te pote ti videyo sa pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an epi banm yon like. Pataje videyo m yo bay yon fanmi, zanmi pou yo menm tou pou yo kapab jwenn sekrè ki gen nan fèy natirèl, plant natirèl nou yo. Mwen renmen nou anpil. Se te zanmi pa nou Felina Officiel. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Bye bye, ciao. Mwah.